Bonsoir mes amours, bonsoir mes amis, bonsoir mes frères, bonsoir mes sœurs. Mwen te pwomèt ou ke m tap pote videyo an pou ou, men mwen avèk videyo ki pral desann ou an, videyo ki pral ede w pou grès brile nan kò w lan, videyo ki pral ede w pou sexy, pou sispann avèk kesyon de gwo vant, kesyon de fat lan, se si w vle w ap rete nan gwosè ke w vle an, paske remèd sa a pral ede w anpil, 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 anpil. Pwodui yo pral ede w anpil, mwen ba w garanti sa. Depi w swiv sa m pral di w yo, ou deja bon. Ou deja nan lis moun ki pral desann yo. Yes! Mwen pral kòmanse. Èske w prè pou nou kòmanse? Èske w prè pou gade tout sa ke m pral fè yo? Ok, an nou ale! Mwen panse ke menm lèske mwen pa pale talè an, men ou t ap swiv tout mouvman ke m t ap fè yo, kòman ke m t ap prepare pwodui an pou nou te jwenn li jodi an. Mwen menm, men tas pa m, men tas pa m nan, men tas mwen an ke mwen m ap kòmanse bwè depi kounya. Sa epè anpil. M vle l konsa. Men ou menm, ou gen dwa bwè l jan w kapab sipòte l. Pa m nan trè bon. Li pa gen pwoblèm paske engredyan yo matche. Li pa ban m pwoblèm, li pa gen gou move. Si ke ou gen yon bon blender, donk blender sa se yon bon blender ke l ye. Si w gen yon bon blender, ou pa bezwen koule l. Ok? Men si blender w pa twò bon, koule l paske li pral fè gwo ma, pa kit pa bwè l ak gwo ma a, li pral nwizib tou anyway. Donk se konsa, w ap pran yon tas chak maten cho nan fason ke ou kapab sipòte l. Ok? W ap pran youn ankò chak swa avan w dòmi. Tas ke w ap pran chak maten an, se ajen pou pran l. Cela veut dire ke avan ke w manje, w ap pran yon tas chak maten avan ke w manje, e aswè tou avan w al dòmi, ou pran yon tas. Si w bezwen grès yo brile rapid, w ap bwè li okou de jounen an nèt tankou dlo. An lye e plas de dlo, w ap bwè l. Sa vle di w p ap bwè dlo ditou, se li menm w ap bwè nan plas dlo. Si w bezwen ke grès yo brile rapid. Tankou mwen menm, m pa twò prese pou grès mwen yo ale, paske m pa fin twò rayi jan m ye a, tout moun di ke m bon, m pa bezwen desann pi mal, ok. Men mwen menm m poko fin twò satisfè, m ap bwè, m ap bwè po sa a, m konnen po sa a pral regle koze m. Donk, m ap bwè li avèk moderasyon paske m poko twò vle desann. Donk, se konsa pou swiv sa ke mwen di w yo, depi w swiv sa m di w yo, mwen garanti w ke grès yo ap brile. E pou medam yo, l ap netwaye po w. M konnen nou renmen sa. Ou menm, kèlkeswa moun ke w ye, gason, fi, li pral netwaye po w, l ap fè w bèl, l ap rajeni w tou, tou sa, l ap ede w anpil. Se yon bon, bon, bon konpoze ke li ye. E si w fè, e si w gonfle tou, l ap ede w, l ap degonfle w, tou sa. Li trè, trè, trè bon. M ba w garanti sa. Mwen remèsye w paske ou t ap gade videyo sa. Mwen remèsye w paske ou subscribe mwen. Mèsi paske w like. Mèsi paske ou pral pataje videyo sa pou lòt moun ki bezwen konnen kisa pou yo fè. pou brile grès nan kò yo, pou yo konn sa. E nou di w mèsi paske ou ankouraje m. Ou ankouraje m anpil. Mèsi pou moun ki ekri m yo. Mèsi pou moun ki rele m de Ayiti etan nou rele mwen pou ankouraje m. Mèsi paske ou ekri m pou di m ke ou apresye travay ke m ap fè a. Mèsi anpil, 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 anpil. Bravo pou ou, bravo. Ebyen, mwen ale, nou gen pou nou wè nan yon lòt videyo. Mwen p ap di w kisa m ap pote sèt fwa si, men rete branche. E si w poko subscribe, subscribe! Bye!